Men sa ke nou pa genyen ankò nan mizik ayisyèn nan, epi sa w tande a, prèske tout mèt djaz. C'est bien dommage, c'est bien dommage de le dire. Et c'est bien dommage d'insister là-dessus. On est obligé, hein. On est obligé parce qu'on est foutu, man. On pakèt maestro ki privilejye yon bagay ki rele w sòlda, epi men ki kote sòlda mete nou. Men nan ki twou ke sòlda mete nèg yo gen fòs wi, atansyon. Atansyon. Ou gen dwa di poukisa Evens toujou ap pale de sòlda, yo gen fòs, atansyon. Yo gen fòs. Epi gen plizyè tip de sòlda, fò n konprann sa. Sòlda k ap mache di betiz anba live yo, e sòlda kanivo a, bò kanivo a nèt, anba nèt la. Sa k pa konprann anyen, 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 anyen. Sòlda sa a, s on moun, s on antite, disons mieux, m pa ka di s on moun, an nou di s on antite, paske li gen dwa nenpòt antite. S on antite ki Bobby, mete yo deyò, mete youn nan yo deyò, men lap, lap, lap. Eh, mais Lucky, quand il est là, il embête l'autre. So, la, y ap fè yon pakèt bri de tanzantan. Damn, that's crazy, man. I'm sorry, I'm sorry, guys. Sòlda ki nan kanivo a. Toujou gen yon bagay ki pou fè w, you know, dekontnanse, ou pèdi fil panse ou, men. Toujou gen yon bagay. That's crazy, man. Gon sòlda, sòlda k ap mache joure anba live yo, ki an misyon, atansyon, ki an misyon, ki an misyon pou X maestro oubyen Y maestro. Li klè, wi. Epi gon lòt fòm de sòlda. Misye se yon mesèn. Atansyon. Atansyon. Sòlda sa a se yon mesèn. Nou konn sa k rele mesèn nan. Paske m konnen ke se yon pakèt moun ki fòme, ki avèk nou la a anndan Top Groove. Mesèn nan se yon kayid. Se yon nèg k ap bay lajan. Se yon nèg k ap provide maestro a lajan epi kèlkeswa sa l di nan djaz la, se fini. Se fini. Se fini wi. Les décisions sont prises par les mécènes. Li klè wi. Johnny Frost, n ap di w, n ap di w byenveni, men pa site non moun anba live la, brother. Tanpri, mèsi. Pa site non moun, ça ne m'intéresse pas. On sòlda pa ta sipoze, ou pa ta sipoze nan site non sòlda. Sèl si sòlda sa a, li vle konvèti, li vle vin yon lòt moun. Li vle aprann, vwala. Li vle vin yon lòt moun. Gen de sòlda, se de irréductibles, des récidivistes, des cas perdus. Men vrè mo a. Un groupe de mots. Se de cas perdus. So, pa konsekan, pa site non moun anba live mwen. Toutomwen anba live Top Groove. Ou gen dwa al fè l lòt kote. Pa gen danje. But, ça ne m'intéresse pas. Ça ne me regarde pas si w al fè l lòt kote. Men anba live Top Groove la, pa site non moun. Tanpri. Merci beaucoup. Nou kòmanse sou des chapeaux de roue. Et c'est normal, paske se nou menm, on se laisse emporter par le vibe, on se laisse emporter par ce que la muse antre, mete anndan nou pou m ponn ban nou. Sòlda ki se mesèn nan, kayid la, il a beaucoup de pouvoir, hein. Il a beaucoup de pouvoir. Nou pa sonje sa Dread la te di maestro a? Nou pa sonje? Ah, w ap oblije bwè l tankou tonmtonm, wi. W ap oblije bwè l tankou tonmtonm. Se yon moun ke yo te enpoze maestro a, epi maestro a pa fin dakò non. Men, epi Dread la di, w ap oblije bwè l tankou tonmtonm. Enrico Delens, Onel Paraison. Sa vle di ke Si nèg la ka oze di on mayestwo on djaz sa, se ke li gen pouvwa, anpil pouvwa. Anpil pouvwa. Epi men kote yo mennen nou, yo mennen nou nan yon enpas. Kote ke la créativité n'existe plus. Il y a plus de créativité. Kite m di nou, pou moun ki te la yè yo, nou te fè show a ansanm. Jodi a, ankò yon fwa, nou pral fè show a ansanm. Men, nou pral gen plis entèraksyon. Sa vle di ke je vais appeler des gens, an mwen, VIP yo, les gens qui ont des choses à dire. Ceux-là qui n'ont rien à dire, pff, c'est sûr ke nou p ap okipe yo. Gabriel, kòman w ye? So, sa k pase? Le type, pandan ke n ap fè show a yè, nou te mansyone de fason endelebile, pou l pa efase menm, wi, li pa gen dwa efase, le nom de ce monsieur qui répond au nom de Genel Cécibon. Charles Murat, ou anfòm? Francky Pierreville, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Depi nou parèt, please, tou share, tou share, tou pataje, merci beaucoup. Le type m'a rappelé une minute après avoir terminé le show hier. Genel Cécibon, l'initiateur du mouvement Compas Festival à Miami depuis plus de 20 ans, ça leur fait exactement 24 ans, je pense, oui, tout à fait. Obi Bayard, misye rele m une minute après ke m fin fè show a yè. Une minute après ke m fin stop, you know, tout bagay fini, epi misye pa rele m, misye ekri m, misye ekri m, misye reponn. D'où le pouvoir de ce qu'on fait. On sait pertinemment que le micro a un certain pouvoir et on l'utilise à bon escient. Tout au moins, on essaie de l'utiliser à bon escient. Se pa tantasyon k pa genyen. Atansyon, hein. Se pa tantasyon k pa genyen pou nou pran pou sa, pou nou kraze sa, oubyen pou nou pran pou sa, pou nou kraze sa. On essaie toujours d'avoir le juste milieu, d'utiliser le juste milieu, ou bien d'aller chercher le juste milieu nan tout sa n ap fè, nan tout priz de pozisyon nou. Li klè. Si yon moun deside ke Even Jean se fanatik Klass, c'est leur affaire. Si yon moun deside Even Jean se fanatik Nu Look, c'est leur affaire. Si yon moun deside ke Even Jean se fanatik Djakout, c'est leur affaire. Fanatik T-Vice, c'est leur affaire. Nou depase bagay sa yo. Nou pa la ditou. Nou pa la ditou. Nou pa menm kote avè w, ou menm sòlda. Ah non, c'est clair, c'est clair, c'est clair. Ah non, c'est clair, c'est plus que clair, hein. Pou nou ta menm kote avèk yon sòlda, écoute. Ah, écoute. Ce serait une violence faite à l'intelligence. Ce serait une violence faite à l'intelligence. Oubyen, bon, m ap retire entèlijans la, paske entèlijans pafwa konn gen anpil malis ladan l. Ann nou di, ce serait une violence faite au bon sens. Voilà. Bon sans lan pi byen chita ke entèlijans lan. Ah oui, c'est clair, c'est clair, c'est clair. Ce serait une violence faite au bon sens. Paske entèlijans toujou, pafwa konn gen anpil malis ladan l. Ou wè sa m vle di a? So, qu'est-ce qui s'est passé? Le type m'a appelé. Attention, misye pale byen wi, papa. Misye petèt se nèg ki pa janm fè entèvyou, misye pa pale nan medya. Men misye pale avè m yè, on s'est parlé. Non seulement il m'a écrit. Men m di l, nou pa ka kontinye ap ekri, fò n pale. Epi, je l'ai appelé au téléphone. Il a envoyé son numéro. Paske m di nou sa, on nèg ke m konnen depi dèzane, m pa janm gen nimewo telefòn li. M gen nimewo telefòn Rodney. E Rodney se yon lè konsa ke n pale. Ou kab wè ke nèg yo toujou santi yo konfòtab bò kote nou. Parce qu'ils n'ont jamais été nos boss. Ils n'ont jamais été nos mécènes. Nou pa janm gen relasyon monetè avèk yo, whatsoever. Se sa k fè yo santi yo konfòtab bò kote nou, li klè, wi. Li klè. E nou di yo sa ke n estime ki se verite a. Toujou, hein, toujou. Toujou. So, Genel Cessibon, on s'est parlé au téléphone hier. Misye di m, Even, se pa fòt mwen non, men kite m di w, chak jou m leve a 5 è di maten, m kòmanse travay, m al travay. 5 è di maten. Je retourne chez moi à 10 heures du soir, e pandan m lakay la, m gen ti bagay pou m fè, m gen timoun, de 5 heures du matin jusqu'à 10 heures du soir la, m pa steady nan travay la. Gon moman, m fè yon ti chape poul mwen, m al tcheke timoun, mennen nan spò, bagay sa yo, mennen nan dans, apre sa m retounen nan travay, m al chèche yo bak, m remete, m depoze yo lakay, retounen nan travay, epi retounen lakay mwen vè 10 è. Ekout, misye di m, 7 jou sou 7, cela a toujours été ainsi. Se sa k fè ou tag mwen yè. Epi se jis aprè show a ke m reyalize ke ou t ap tag mwen. Bon, ok, trè byen. Misye ban nou sa, nou pran l. M di misye, ban m yon ti bagay. Jenèl, se premye fwa n ap pale. Misye di, non monchè, nou pale deja. Nou pale souvan, nou pale souvan. Lè w Miami, brother, nou konn pale, ou pa sonje epòk, se ou menm ki te responsab Harmonik. Mwen menm avèk Rodney, nou te vin tcheke w, bagay sa yo, nou chita nan yon restoran, n ap pale de bagay biznis, bagay sa yo, sesi, sela. Nou te vle, nou te tyen aske ou, se ou menm ki responsab Harmonik. E kounye a m ap sonje bagay sa yo, lè misye ap pale m de bagay yo. Epi, m di misye, ou konnen ke ou pa nenpòt ki. Si se nenpòt moun ki te di sa w te di an, li t ap pase kòm une lettre à la poste. M di misye, se tankou Rodney Noël, se tankou Philippe Lavlanette de Antilles Mizik, menm si l pa an aktivite ankò. Se tankou Jean-Claude Verdier, nou se de pèsonaj ekstrèmeman koni, gon seri de deklarasyon ke nou pa ka fè. Nou, vous êtes des responsables. Vous avez une certaine responsabilité. Par conséquent, il y a de ces déclarations qu'il faut laisser au tutti quanti. Misye di, ki deklarasyon li la? M di, misye, ou mete sou Facebook la, to all the HMI bands, take the impossible route and you will thank me later. M di, misye, m pa konprann. Petèt ke w wè pi lwen pase m, brother. Men fè m konprann sa w vle di pa la. Misye di, monchè Evens, gon pwoblèm ki gen nan HMI la. Misye di m konsa ke gon kesyon de sòlda k ap bay pwoblèm, e sòlda sa yo priyorize de djaz. Misye di konsa, anpil animatè radyo tou wi. Anpil moun ki gen mikwo nan bouch yo priyorize de djaz. E kèlkeswa lòt djaz, tande byen wi, nou pral resevwa Bobby Denis la toutalè ki pral ban nou bagay pa l sou zafè sa. Epi lòt manm VIP Top Groove yo. Misye di m, e sòlda sa yo, e animatè sa yo, yo rete an bandisyon, y ap veye, kèlkeswa pwodui ki soti an, pwodui a poko menm soti, une seconde après la sortie du produit, yo gentan mete yon tag sou pwodui an, pwodui a pa bon. Ah, pwodui a pa bon. Pwodui an pa bon. Men, atansyon wi. Tout tan m ap pale konsa avèk misye, tout tan n ap pale nan telefòn nan, misye pa janm mansyone a oken moman le non de djaz li ki se Harmonik. Atansyon, misye pa janm mansyone sa. Misye rete la nan yon zafè de sòlda kraze biznis lan. Sòlda ki gen fòs sou djaz yo, sou mayestwo yo, epi animatè radyo. Ah, brother. Misye di m konsa ke, Evens, men pouki m di sa, ou konnen, nèg yo nèg Pòdepè yo ye. Men pouki m di sa, se sèl enposib ki sot sou yon bagay epi yo pa ka fè anyen kont sa. Ni sòlda djaz sa yo, ni animatè djaz sa yo, ni mayestwo djaz sa yo, yo tout ap chèche enposib pou yo jwe avè l. Paske kèlkeswa kote ou lage enposib lan, ou garanti de on 1500 moun alèz. Men sa misye di m, epi m di misye, je commence à comprendre. C'est maintenant que je commence à comprendre ton point de vue. Très bien. C'est maintenant que je commence à comprendre ton point de vue, ou bien la mention que tu as fait sur Facebook. Ton post, le post que tu as mis sur Facebook. Take the impossible route and you will thank me later. Men kounye a, kòman nèg yo pral, kòman djaz ke w ap mande yo pral pran wout enposib la? Ah, èske nou wè nèg ki te kòmanse ap pale de, ah, je ne suis pas d'accord avec, m pa dakò avèk Jenèl Cécibon, Jenèl Cécibon ceci, cela, Jenèl Cécibon pa gen vizyon, nou tout t ap fè sa. Anpil nan nou t ap fè sa. E m te di nou, ah, atansyon mesye, misye gen dwa nan yon paramèt ke nou pa ye, misye gen dwa wè yon bagay ke nou pa wè. Paske li klè, wi. Se pa chita vin pale angle oubyen vin pale franse, non. Si nèg la se inisyatè yon mouvman ki rele Konpa Festival depi plis de 24 ans, il faut croire que misye gen nannan, misye gen yon bagay anndan l. Nou pa dakò? An, fò l konn pale bon franse, fò l konn pale bon angle, fò l konn pale bon pòtigè. Ah, mesye, soyons sérieux. Nèg la mete yon bagay sou pye depi 24 ans. Ça lui fait exactement 24 ans depi ke l mete Konpa Festival sou pye. Yves Ronald, ou pral bay son, point de vue pa w lan toutalè, paske m pral rele nou. M ap fin rele Bobby Denis dabò. Epi apre sa, m pral rele lòt VIP Top Groove yo. M te tyen aske m eksplike egzakteman kisa misye te vle di pa sa ke l te poste sou Facebook la. Paske se pa nenpòt moun ki te poste l. So kounye a nou klè. Nou klè sou sa misye te vle di a. Nou still gen dwa pa dakò. Nou still gen dwa pa dakò avèk pwen de vi misye a. Men m di nou egzakteman de quoi il en retourne. Paske vu laj Jenèl Cécibon, m pa panse ke se Harmonik ke l ka chwazi kòm pi bon wout pou moun swiv, pou mwen menm. Paske misye se jenerasyon Tabou Combo, Skah-Shah, System Band, tip de bagay sa yo. M panse ke misye te ka al pick up yonn nan moun sa yo. Ou konprann? E sa m panse. Men misye te nan yon lòt paramèt. Jodi a nou konprann sa misye vle di a. E m dakò 100% avèk misye. Paske tout sa w tande, sòlda fin bann anraje, sòlda de djaz. Misye site nomeman de djaz sa yo. Ke sòlda yo, se pi gwo pwoblèm ki genyen nan etchenbay la sou zafè social media. Nu Look, Klass.